kè fè mal, asid, H. pylori. Sa w ap gade la se bokoli. M ap repete, bokoli. Gad kòman travay bèl non mesye. Pran yon pòmdetè, pa pran plis ke yon sèl. Lave li. Lè ou fin lave li, mete li dòmi la ou menm kontinye chèche la ka vwazen an kawòt. Si ou jwenn kawòt la ka vwazen an, lave li byen lave. Pa kite moun wè si w ap lave li. Lave li. Epi retire po kawòt la. Ou wè? Fè li jan ou wè m ap fè l la. Kounye a, koupe kawòt la avèk pòmdetè a an divès ti moso. Sa pral fasilite blendè a fè travay li pi fasil. Ou pa t konn sa, pa vre? Si ou te konn sa, di bartender, m te konn sa. Si ou pa t konnen, di bartender, ou merite dife. Men li, pran bokoli a. Ou wè? Vwala. Ou wè? Jete l. Nou kòmanse. Pran yon blendè. Si ou pa gen, prete lakay, antre parantèz, kontinye fraz la. Pran tout engredyan sa yo, depoze ladan l. Kòman ou ka konsome remèd sa a? 3 fwa pa jou. Maten, apremidi, epi dènye a ki se avan w ale dòmi. Toujou bat pou manje yon bagay avan ou konsome li. Epi mete dlo. A, mete dlo. Pa mete Coca-Cola. Pa mete Sprite. Pa mete Fanta souple. Dlo. Talè ou day gate bay ou nou, ok? M konnen nou! Epi blende sa. Ou pa ka dòmi. Ou pa ka vire akoz asid, kè fè mal, H. pylori. Pran sa kòm garanti. Kontakte doktè ou, montre l videyo a, l ap ban m respè aprè. Pa vide li dirèk. Pase li nan yon paswa pou retire ma a. Ou tande? Pa fè sa m pa fè paske sa m fè yo, yo bay rezilta. Ou wè la? Gade sa. Fon ti souke l. Tande sa, pa mete glas, pa mete li nan frijidè souple. Ale dirèk avè l. M ap repete, pa mete li nan frijidè, pa mete glas, pa mete sik, pa mete esans. Ou tande? Di doktè a kisa m di yo tou lè w ap montre l videyo a. Pow! Wè sa, men rezilta. M ale.